Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Dumé Jean Bertho Moïse ki antre lakay ou. Jodi a nou pral eseye wè ansanm kèk kesyon ke yo plis poze nan mond lan. Tankou, èske gen lavi apre lanmò? Oubyen, èske lè m mouri m ap ka reviv ankò? Kisa lavi ye? E poukisa pou m fèt epi pou m mouri ankò? Donk, se ansanm de kesyon sa yo nou pral eseye wè si nou ka vini avèk kèk eleman de repons pou ou. Deja nou di w mèsi paske w ap sipòte nou e mèsi tou paske ou pral pataje videyo sa nan antouraj ou. Ann ale! Ebyen mesye dam ann ale, la a nou pap pèdi tan pou videyo a pa twò long. Mwen pa konnen èske nou konn tande pale de mò iminant. Mò iminant lan, nan youn nan definisyon mwen jwenn pou li, yo defini li tankou yon vizyon oubyen yon sansasyon yon moun kapab santi lè li pèdi konesans oubyen lè li tonbe nan yon koma ki trè avanse. Epi sa konn rive pandan yon ti tan, kò sa a retounen gen vi sou li ankò. Moun sa a kapab toujou deklare oubyen konsidere mò, e se apre yo fin tcheke tout siy vito l yo epi anyen pa mache. Selon temwanyaj kèk nan moun ki fè eksperyans sa a, yo toujou di yo wè limyè. Genyen ki di yo konn wè gran paran yo ki te mouri deja. Genyen ki di yo konn wè yo nan paradi, oubyen yo konn wè zanj k ap chante pou yo. Lè nou pran temwanyaj tout moun sa yo ki gaye toupatou nan mond lan e ki veki menm eksperyans sa a, nou wè yo egal avèk menm bagay. Apati de la, nou gen prèv pou n di, wi, gen vi apre lanmò. Bon, e kounye a, kisa Labib di nan koze sa? Antouka zanmi m, mwen envite w ann al swiv avè m, ou p ap regrèt. Sa m ap di nou la a, se vre wi. Yon moun ki koute pawòl mwen, ki mete konfyans nan moun ki voye m lan, l ap gen lavi ki pap janm fini an. Yo pap kondane li, li deja sòti nan lanmò, li antre nan lavi. Jan 5, vèsè 24. Men Bondye ap delivre mwen, l ap wete m anba pouvwa lanmò. Sòm 49, vèsè 15. Jezi di li, Se mwen menm menm ki leve moun mouri yo. Se mwen menm menm ki bay lavi. Moun ki mete konfyans yo nan mwen, yo gen pou yo viv menm si yo mouri. Jan 11, vèsè 25. Bon, se jan nou te di l nan kòmansman videyo a, nou p ap janm ka pote yon repons a 100 pou 100 ki ka mete w dakò. E kanmenm nou panse w ap eseye konprann oubyen w ap gen yon ide de sa chak jou n ap poze tèt nou kesyon oubyen chak jou n ap kase tèt nou pou nou di, èske reyèlman gen yon vi aprè lanmò? Se youn nan kesyon chak moun ap eseye poze tèt yo, paske pou anpil moun, petèt se yon fab, li pa reyèl. Toutfwa, ou ta vle apwofondi konesans ou, ou ka toujou fè pwòp rechèch pa w, oubyen tou, ou ka toujou fè yon ti vwayaj atravè Labib. N ap kontinye. Bon, lavi, kisa lavi ye menm? Kèt, tèt m ap grate m wi. Bon, si gen 8 milya moun nan mond lan, m panse n ap jwenn 8 milya definisyon pou lavi. Chak grenn moun sa yo konprann lavi nan fason pa yo. Selon fason y ap viv, selon antouraj yo, yo jwenn yon definisyon kanmenm pou yo bay vi a. Men, an reyalite, lavi pa gen yon definisyon ki pwòp a li menm. E, si nou ta vle kontinye fouye zo nan kalalou sou koze sa, tèt nou t ap nèke rete li eksploze. Boum! Lafilozofi defini lavi yon fason, lasyans defini li yon fason, larelijyon defini li yon fason, e labiyoloji defini li yon fason. Sou sa ke nou konnen, youn nan definisyon ki pi senp, ke anpil moun konnen, ou fèt, ou grandi, ou vyeyi, apre sa, ou mouri. Alò se youn nan definisyon ki pi senp ke tout moun konnen apwopo de lavi. E kesyon an, se te poukisa m dwe fèt, apre sa pou m mouri ankò? Sa pa gen anpil deba sou li. Sof ke ou pa isit pa aza. E depi avan menm ke ou te tonbe nan zantray manman w, ou te gentan egziste kèlke pa. Donk, e m ap kite yon pasaj biblik pou ou, ou ka toujou gade. Deja, n ap di w mèsi paske ou te pran ti tan w pou te gade videyo a ansanm avè nou e ou pral pataje l e w ap ankouraje moun ki nan antouraj ou tou pataje l. Mèsi, m panse n ap wè ankò pou yon lòt pi bèl videyo.